Anivèsè nesans se yon fèt dyabolik. Li lye ansanm avèk lamaji, lastwonomi e o sakrifis imen. Yon kretyen pa dwe fete anivèsè. Pou ki rezon? Paske anivèsè se yon rityèl demonyak. Kèlkeswa kretyen k ap fete anivèsè, yo pa genyen nan lavi yo yon òdonans ki pwòp ke yo swiv. Pou ki rezon? Paske Bondye pa lye ansanm avèk lamaji. Lè w wè w ap fete anivèsè, ou konnen ou fè yon rityèl e ou lye avèk dèzespri. Pa egzanp, yo rele espri sa yo espri lanj gadyen oubyen yo rele yo plizyè sans. Donk, m ap di w sa byen, tout moun k ap fete anivèsè, moun sa yo, yo gen yon rityèl ke y ap fè. Menm ke w wè te gen gato, te gen bouji sou gato, e te gen anpil lòt bagay ke y ap fè, sa yo, se son dè rityèl demonyak. Li pa pou kretyen. Bondye beni w.